Salut, bonsoir tout moun, bonsoir tout fanatik mwen yo, bonswa nouvo abòne m yo e ansyen abòne m yo. Jan nou ka wè l lan, se Princess Mirline ki pote yon bòn nouvèl pou nou, yon bèl videyo, yon bèl omaj. Kote ekip Carime an ap fè yon bèl omaj pou Mikaben. Yo pat ka kenbe ankò tèlman dlo t ap koule nan zye yo. Pandan n ap gade videyo sa, pa bliye abòne avèk chanèl la. Lè je nou tonbe sou videyo sa guys, abòne, pataje, like, kòmante, fè m konnen si nou te renmen videyo an. Se prensès nou an Miline. Ok, mèsi. Ann gade avè m epi tou an menm tan nou pral wè kote pèp lan ap antre anbasad ameriken an pou y al retire anbasad ameriken an pou yo mete anbasad lawousi an. Bagay yo anpil guys, vin gade avè m. Menm si nou te konnen ke Carimi se te toujou 3 tèt, men te toujou gen 2 pye. Misye te toujou fè pati de fanmi an e tout siksè Carimi, misye gen pou l wè anpil ladan l. Donk jodi an, yon konsè de reyinyon de Carimi pou misye ale konsa, se yon gwo kou pou nou. Jodi a nou kesyone tout bagay kòmsi tout sa ki gen rapò avèk rezondèt nou, nou kesyone li. M ap kriye depi konbyen jou? So, misye mouri nan sa l ap fè. Gen anpil moun k ap poze kesyon. Misye te bò kote m. Sa vle di misye viv dènye moman l yo. Misye viv yo byen. Misye chante, misye chante byen. Misye pa t gen feblès nan vwa l. Vwa l pa t krake. Sa vle di misye te kanpe bò kote m, m t ap santi l, m t ap tande l. Sa vle di misye byen chante, li enjoy dènye moman ke l fè yo, san l pa t menm konnen se te dènye moman l. Piblik lan ba misye fòs, piblik lan ba misye enèji. E lè misye kite m, ok, m pa konn si gen yon rezon ki te fè sa, men m rale misye bak pou m te remande piblik la, ok, fè yon ovasyon pou misye. E lè misye ale, misye te ale an souriyan, misye te kontan, paske misye te feel li te sot fè yon bèl travay. Donk kèlkeswa sa ki rive apre, apre, se Bondye ki deside l, sa nou pa gen kontwòl li, nou oblije aksepte l, ok, ke Bondye resevwa misye, ok, epi nou tout konnen ke nou tout gen pou n ale, donk n ap gen pou n kwaze ankò. Donk, ou konprann, tout moun kenbe misye nan lapriyè, epi yo, se de bagay ke nou pa prepare pou yo, se de bagay ki rive, nou oblije aksepte yo, ou konprann, donk. Anpil lanmou pou madanm misye, pou pitit misye, pou Lyonel, pou ti Lyonel, pou manman l, pou sè l, pou fanmi l. M pale pou nou tout. La pou m di ke franchman, la nou debalanse nèt. Kòmsi m bay tèt mwen pral monte sou stage. Kòmsi m ap chante lè m fin viv bagay sa. Donk m swete ke n a gen fòs paske son kontra ke nou siyen. Ou konprann? Nou mèt malad, nou mèt ap mouri, yo, fòk nou monte stage lan paske se sa ki kontra pa n nan. Pou n bay piblik lan, pou n fè nou viv, pou fè piblik lan viv. Donk, yo, m swete ke n ap toujou kenbe fòs, n ap toujou kenbe la pou n kapab kontinye fè sa n gen pou n fè an. M remèsye tout moun, paske misye mouri an ewo, misye mouri pou peyi l, misye mouri pou nan sa l renmen fè. Byen malere ke misye mouri nan yon konsè Carimi. Paske nou santi nou responsab. Ok, men kanmenm, yo. I don't know, yon jou petèt, pi devan petèt na wè ki sans, oubyen kisa Bondye te gen nan tèt li pou yon bagay konsa rive. Donk, mèsi anpil. Ok. Kouraj Michael, kouraj, kouraj Michael, kouraj Michael. Ban m dirije peyi a. Kisa n vle? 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 Nou anpeche pèp mwen antre. Nou anpeche pèp mwen antre. Sa moutre ke nou pa des Ayisyen. Nou se des Ameriken. Sa moutre ke nou se des Ameriken pov a po nwa. Nou se des Ameriken pov a po nwa. Vwala. Kot pasaj la? Kot pasaj la? Mon ami, e pa la moun antre? Ki bò moun antre? Nou menm tou nou angaje nou nan sa k ap fèt la. Je m'engage pour la libération haïtienne. Si misye ap rantre anbasad la, nou menm n ap rantre anbasad la. Nou p ap lache misye yon mach. N ap mache. Non à la politique étrangère des États-Unis. Les Américains sont des monstres. Ils n'ont pas de la solution. Pa gen gang an Ayiti. Nou gon ekip mèsenè ke Ameriken ap bay zam pou destabilize Ayiti, pou piye sistematikman peyi Dayiti. Chalmay pè al mouri, mwen pa pè anyen. Rendez-nous! Les États-Unis, rendez! Rendez-nous! E nou pral swiv sa k ap fèt. Lapolis li menm. Vwala. Sa gen 17 750 kilomèt kare. C'est notre terre. Pèsonn pa ka di m sa pou m fè. Lòske yo vin sakrifye manman m, yo vòlè tout byen nou, yo detwi nou tout. Pèsonn pa gen dwa di m kisa m dwe fè. Jounen jodi a, polisye sa yo antre anbasad amerikèn, al ouvè anbasad la pou m antre, pou m al bay mesaj m ap fè pase a. Pa pouse m frè m, ou gen drapo Ayiti sou ou. Calmez-vous. La a se tè m li ye. Èske e la Babekyou ame? E la Krisla ame? Pa di nou. Si nou pa vle m travèse pou m al bay mesaj la, touye m. Pran yon kouto. Pran yon kouto. Frè, calmez-vous. Al ouvè anbasad la pou m antre pou m fè pase mesaj la. Al ouvè anbasad la. Tout moun gen dwa pou yo antre la. Paske sa se tè manman m ak papa m. Tè zansèt mwen yo. Tè Desalin. Goumen. Nou goumen pou libète sa. Calmez-vous mon frère. Calmez-vous. Calmez-vous. Frère. Brother, m pa nan limit. Ban m aksè, bon m antre nan anbasad la, pa bare m. Pa bare m. Se anndan m ap antre. Anndan m ap antre. Si nou pa ka gen kè a madam Lalime pou nou pran kouto pou n sakrifye m, menm jan nou fè yon fim Jezi, ban m antre. M bezwen dirije peyi a pou met lapè. Babekyou ap tande m. Pase m konn pase nan tout geto yo. Krisla ap tande m. Vwala. Antre. Frè. Frè, antre, al libere manman w a papa w. Al libere peyi w la. Al libere peyi w la cheri. Please. Ou se Ayisyen. Ou se Ayisyen. Hey, ann chante im nasyonal peyi Dayiti avè m. Pou le peyi. Ann ale. Ann ale. Mouri rabo. Mouri rabo. Pati ou lamò. Pati ou lamò. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Antre, antre, antre. Laisse-moi rentrer, mes frères. Antre. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Laisse-moi rentrer. Se peyi m, se tè m. Ki bò la ye? Lèzetazini Damerik? Ayiti wi m ye la. Epi se blan an k ap fòse m antre la, k ap pouse m pou m pa antre la. Kisa blan yo fè kòm estrateji? Pran, rekrite nou, nou menm kòm nwa, pou goumen avè nou. Ey, nou pa wont? Èske n pa wont? Èske n pa wont, hein? Ou wè si se yon blan, se yon lòt bagay m fè wi. Ou wè m ap di nou ban m pase. Se paske n se Ayisyen. Sa n ye? Nou se des Américains. Nou se des Américains. Nou se des Américains. Nou se des Américains. Nou sipoze ban m antre. Pase la se tè manman a papa m li ye. Se tè zansèt mwen yo. Se tè zansèt mwen yo. Se tè zansèt mwen yo. Lib ou lamò. Lib ou lamò. Anbasad amerikèn. Non pa w, non pa w se kiyès? Non pa w se kiyès? Mwen rele James Legrand Delma. Non yo konnen m se Prince Legrand. Ki se sounon. Prince Legrand se non vrè non m. James Legrand, sa k pase? Nou wè w avèk drapo Larisi devan anbasad amerikèn, sa vle di kisa pou ou? M mande akò Ayiti-Risi pou nou retire kote nou ye a. E m mande polisye yo. Oubyen lalin, al pran kouto n, vin koupe gòje m pou Ayiti libere. Vous ne voulez pas? Tire m! Tire m! Vou! Tire m! Ke pèp la mobilize pou n antre anba anndan anbasad la. Ça c'est notre terre. Ici c'est pas les États-Unis. Les Américains n'ont pas de solution. Ils sont des monstres. Ce sont des dinosaures incarnés en humains. Men, m pa konprann nou. Polisye nou ye? Polis nasyonal Dayiti oubyen polis nasyonal amerikèn? Pou kiyès sa? Pou Ayiti. Pa vre? Kiyès w ap defann la? Kiyès w ap defann? Nou fè pèp la pè. Ey! Nou pa ka epouze yon pitit Boulos non. Ni yon pitit Meuz. Ni yon pitit Akra. Enhen. Yo detwi nou. Yo ba nou limit nou. Yo di y ap mete nou nan menm panye a bandi yo. Ay nou menm tou, yo vle fè nou konprann ke nou se bandi tou. Èske n se bandi an reyalite? Loni mande Etazini vle antre an Ayiti. Nou gen plis ke 16 inite nan peyi a. 16 inite sa yo tout ka mete lapè nan peyi a. Epi ak mobilizasyon pèp sa, 600 mil moun ta mobilize avèk 16 inite sa yo pou yo ta di Babekyou monchè remèt zam yo. Li pou l pa remèt zam? Pou al vizite Izo menm jan, pou Izo pa remèt zam? Non. Nou pa vle fè l. Nou bare pèp la. Nou pa vle l antre nan anbasad. Mwen m vle antre nan anbasad. Tounen do nou pou n antre nan anbasad. Paske sa e tè Desalin nan pou nou defann. Èske n vle pran kouto pou n sakrifye m pou peyi a lib? Èske nou vle? Wi! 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 Pa mwen, pa mwen. M pa ka dakò a sa k ap pase a. M pa ka dakò a sa k ap pase a. Non. Non. Se two. Kot kouto nou? Al dèyè kouto sakrifye m. M prè si nou pa lach. M prè. Vin sakrifye m. Vin sakrifye m pou Ayiti libere. Si nou pa sakrifye m, ban m dirije peyi a pou m met lòd. Si n pa ka pran kouto pou san m koule, pou peyi a libere, ban m tèt peyi a pou m dirije l pou m met lapè. M ka pale a Babekyou. M ka pale a Izo. M ka pale a Krisla. Dayè m pase nan tout geto sa yo nèt. Nou bezwen yon jèn prezidan, yon jèn lidè. Nou sonje Luxama Legrand te bay tèt li pou Ayiti te libere? Fè menm jan. Al dèyè yon kouto, vin koupe gòjèt mwen pou san m koule pou peyi a. Se nou menm, se nou menm k ap pwoteje bandi yo. Se nou menm k ap pwoteje piyaj yo. Se nou menm k ap pwoteje vyòl yo. Se nou menm ki fè pèp sa a ap fè sa l ap fè a. Destinasyon an se palè l ye. Antre pou n antre nan anbasad. Pase tè sa nou gen dwa. Nou gen dwa.